Hey, kòman nou ye? Se Fefe. M espere w anfòm. Jodi a m pote yon ti konsèy pou nou. M konnen, m konnen nou pa byen. M konnen moral la ba. M konnen nan moman la n ap sibi yon pakèt bagay. Jèn fanm, jèn gason m yo, m konnen nou sou chòk. M konnen nou nan yon eta depresiv. M konnen, m konnen, m konnen. M konnen anpil nan nou k ap di, Pifò nan nou, sèl sa nou wè se vwayaje kite Ayiti. Ki espwa peyi sa genyen? Kisa m ka fè nan peyi sa? Peyi sa, m fini lekòl la, m chita la. M pa itil anyen. Bon, ah, m pa pral lekòl ankò. M fini inivèsite a, m sou tèt mi an stil pi rèd, m pa ka jwenn travay. Ah, ki, ah, m pa ka fè anyen ankò. M p ap lite ankò. Men m vin ba w yon ti konsèy. Lite pou rèv ou. Pa janm sispann lite. Lite jiskaske souf ou koupe. Ya, se sa m di w. Lite jiskaske souf ou koupe. E m vle w pi entèlijan tou. Mwen vle w pi entèlijan. Goumen pou rèv ou. Bouste rèv ou. Yon jou la jou. Se vrè ke y ap maltrete nou, se vrè ke y ap tiye nou, se vrè ke y ap minimize nou, se vrè ke nou pa gen okenn valè devan zye yon pakèt lòt moun. Dèfwa menm antre nou, nou gen pwoblèm ak pwòp tèt nou. M pa konn konbyen de fwa m ap goumen avèk pwòp Ayisyen parèy mwen ki swadizan pa vle wè Ayisyen parèy yo. M pa konn konbyen de fwa m ap fè gwo diskisyon avèk lòt nasyon, swadizan yo gen pwoblèm avèk nasyon ayisyen nou an, nou pi pa bon pou yo. Anpil fwa yo konn gen rezon, men m pa konnen ki sa k ap pran m. Se ke m twò ayisyen. Mwen twò ayisyen, se ke m pa ka admèt reyalite a. E m vle di w, lespwa gen pou l boujonnen yon jou. Goumen pou rèv ou. Si w pa fè l, pèsonn p ap fè l pou ou. Se yon pyèj li ye. Se yon pyèj pou yo ka mete nou ba. Se yon pyèj pou yo ka kraze moral ou. Se yon pyèj pou w pa janm soti nan sa ke w te ye a. Donk, ou menm ou pral di, a, gade sa k rive entèl. Mwen menm m p ap fè efò, paske si m fè l, y ap fè m menm bagay la oubyen y ap fè m pi. Non! Non. Lite. Lite pou soti nan sa w ye a. Se vre ke l ka parèt kriyèl, men, hey, lite. Sove vi pa w. Sove avni w. Sove vi w. Pa kite moral ou tonbe a zewo. Pa kite l tonbe a zewo. Non, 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 non. Ok, lavi entèl pase mal. Ok, lavi frè pase mal. Ok, lavi Ti Jan, lavi Evlin, lavi Jak, lavi Pyè pase mal. Wi, ou pa dakò. Wi, w ap manifeste pou soti nan sa w ye a. Men pa lese ale. Pa kite moral ou tonbe nan dlo. Pa di ou pa pral lekòl ankò. Non, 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 non. Pa di ke w ap kite peyi a, lè nou tout fin lese ale a, e lòt yo? E se nou menm ki avni peyi a. Mwen menm, menm lè ou ta fè 1000 an lòt kote, m ap tounen nan peyi m. Poukisa? Paske, hey, se nou menm ki avni peyi an, se nou menm ki fiti peyi an. Lite pou rèv nou. Kèlkeswa kote nou ye a, reprezante Ayiti, fyè de Ayiti nou an. Se vrè ke Ayiti nou an ban n degou dèfwa. Se pa Ayiti non, se anpil Ayisyen ki Ayiti ki bay degou. Petèt nou konn mal konprann bagay la. E si yonn fè yon bagay ki mal, se pa tout ki pa bon. N ap lite pou ensekirite a. Wi, nou fè bèl mach pou ensekirite. Nou fè bèl, yon seri de bèl diskou, bèl pale anpil. Men fò Leta tou pran sa an men. Fò Leta tou bay jèn yo yon chans pou yo wè demen an pi byen. Pou yo wè avni yo, pou yo wè fiti yo. Ou menm jèn fanm, jèn gason, pa lese sa k pase a fè w moral ou a zewo. Non, non, non. Tanpri, lite. Gade, lite. Lite jiskaske souf ou koupe. Toutotan w wè dilivte a poko tonbe sou ou, lite. E yon jou l ap jou. Wi, yon jou l ap jou. Rèv ou se sèl zam ke w genyen pou soti nan sa ke w ye la. Se sèl bagay moun pa ka enpeche w fè, enpeche w reve. Se sèl bagay moun pa ka enpeche w fè, enpeche w wè 5 dizan ou gon lòt pi bèl peyi, yon lòt pi bèl Ayiti, yon lòt peyi kote n pa de l'union na wè yonn ini nou anvè lòt. Hein? Nou pa p wè bagay sa sèlman nan drapo. Nou dwe renmen youn lòt. Padone youn lòt. Se vrè ke anpil nan nou fè youn lòt mal. Se vrè ke anpil nan nou, dèfwa nou imilye, nou rache, nou touye, nou devalorize, nou krache sou youn lòt. Men li lè li tan pou nou ini nou. E jèn gòs peyi sa a. Jèn fi, jèn gason. Pa bliye. Ayiti se mwen, se ou, se nou! E se nou ki futur peyi a. M pa vin la pou m fè bèl diskou. Fò w konnen ke goumen pou rèv ou. Pa tonbe nan pyèj sa. Anpil fwa yo vle stope nou. Anpil fwa yo vle bare nou. Anpil fwa yo vle kraze rèv nou. Paske yo konnen nou emotif, yo konnen nenpòt ti bagay ka fè nou bay vag. Never give up. Kanpe la, goumen pou rèv ou. Pa lese ale. Chak moun gen yon etwal. Chak moun gen yon rèv. Chak moun gen yon objektif. Fè rèv ou an tounen yon pwojè e pèmèt pwojè sa ou reyalize l, ki ap bon, k ap an favè de fiti w, de fiti pitit ou, de peyi w. Goumen pou li. Pa kite pèsonn enpeche w reve. Pa kite pèsonn fè w sispann reve. Pa kite pèsonn fè w bliye kiyès ou ye. Aprann sa. Ou se Ayiti. Ou se Ayisyen. Ou se fiti peyi w lan. Renmen tèt ou. Renmen pwochen w. Renmen Ayisyen parèy ou. Pa minimize frè w la sou whatever pretèks li te ye a. Paske nou tout se Ayisyen. Lè lòt nasyon ap pale mal, lè yo di Ayisyen, ni mwen ni ou nou konte. Goumen pou peyi w la. Mwen menm, mwen kwè nan pa m nan. Mwen kwè nan nou. Mwen kwè nan ou, ou menm k ap gade m la k dekouraje. Pa lese ale. Lite pou rèv ou. Se vrè ke nan moman an moral la ba. Se vrè ke nan moman ou wè tout bagay parèt nwa tankou kò sa ki sou mwen an. Men gon lè l ap wouj tankou cheve k nan tèt mwen an, l ap pot anpil gete pou ou. Gon lè w a souri e w a konprann yon lè w a di, damn, elle avait raison. Pa janm sispann reve. Rèv ou se sèl bousòl ke w genyen pou reyalize tout sa w vle. Se sèl maji ke w gen anndan w. Pa janm kite pèsonn touye dife ki limen anba rèv ou a. I love you guys. Bye. Pataje, bliye abòne.